Manbo, kòman sa ye la? Nou la gason m nan, n ap kenbe pou ou. Nou anfòm wi. Francy te voye m kote w la wi. Anben, pa gen pwoblèm non. Vini, vin mare l la. Kote m mare l la? Mèt mare l la nan pye bwa. Sa k pase? Gason Frantz gen randevou sa lontan wi nan lakou a la pou l vini. Bon. Se pa se ou se lòt moun ki parèt. Bon, li pa ka rive, li di m pou m kapab vini ansanm avèk bèf la pou li, pou m kapab reprezante pou li, men menm ke nou pa vini nan lè a vre, men ou konnen kòman bagay yo ye. E li te di m lè m rive la pou m kapab rele l. Anben, pito l voye l, menm si ti lè pase sou li, men li voye l kanmenm, se pa voye l ditou a, se li menm ki pwoblèm nan. Li te di m pou m kapab rele l lè m rive la wi. Anben, rele l non pou m ka pale avè li. Ok. Men m pa panse kòmsi maten an la nou t ap vin avèk jounalis pou l te fè sa, paske m wè l te fè ti reta, m pa panse l t ap voye jounalis. Bon, a di se atravè sa, sa k ap pase sou rezo a, paske tout moun vin kwè yo pa genyen vre. Se sa k fè li menm li di m pou m deplase jounalis la pou m kapab vin ansanm avè l. Se yon fason pou tout moun wè kòman tout bagay ap mache. Enben, se sa, mwen byen kontan jès li fè a. Se konsa n ap ka, nou pa di n ap estòp sa k ap fèt nan peyi a, paske moun yo pran mistik la kounye a, y ap mezire l nan gode, y ap pwonmennen l nan laye, y ap vann li an gwo, y ap vann li an detay. Mwen byen kontan jès li fè a, jès li fè ke li voye jounalis la ansanm avè w, an konpayi w pou l wè tou li menm sa k ap fèt la. Ok. Ban m rele. Ah, ok. Sa vle di se yon moun ki te pran kontra bèf nan lakou an, manbo? Wi, se frè li, Frantz, li te New York, bagay yo t ap mal mache pou li. Li te di m li gen afè yon biznis kontrenè li te bezwen fè. E ti mwayen li mete jou travay se mezi pou l peye kay, li te jis vin pran yon kontra, se jounen jodi a la, se premye bèf li bay nan kontra. Mwen mande eskiz paske se pa fòt mwen k fè bèt la rive nan lè sa, ou konprann. Ok, monchè, bagay yo te vrèman di pase bèf la t ap fè m pase mizè nan wout la la. E pase manbo a pou m pale a manbo a pou m mande l eskiz paske ou konnen kote m ap viv la pa yon ti jan fasil pou mwen. Alo. Alo manbo, bonswa, kòman w ye? Nou la gason m nan, n ap kenbe, e pou ou kòman sa ye? Bon nou la n ap lite, m mande w eskiz paske kòb la pa t rive Ayiti a tan paske mwen menm se Filadèfya m ap viv, ou konnen bagay yo pa tèlman fasil, lè pou w al fè transfè kòb la pou yo retire kòb la pou w achte bèt la, sa pran yon ti kras tan men m mande w eskiz pou sa wi. Ebyen, ou konnen, eskiz la se pa mwen menm pou mande eskiz la, se mèt la. E mwen byen kontan jès ou fè a dèske ou voye jounalis ankonpanye frè w pou ka wè sa k ap pase a epi pou lemond tou, atravè de lemond de sa k ap pase, jan moun yo pran mistik la y ap mezire l nan gode, mwen byen kontan jès ou fè a. Men kanmenm gen ti lè ki pase, gen ti reta, men kanmenm ou fè jès la, ou voye l vini, mwen kwè ke mèt la ap resevwa l pou ou a de bwa. 16 sa se premye bèf ou te pran nan kontra. E mwen byen kontan, m ap reprezante eskiz ou devan mèt la, epi pou tout bagay ka avanse pou ou, kenbe wi avèk non, paske ou konnen tout moun ki pa gen wi a non avèk dyab, li gon rekonpans dèyè. Anbyen dakò, mande eskiz la pou mwen, manbo a rele mwen silvouplè, men lè travay mwen pral rive la. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt al travay, sa va, mwen byen kontan sa. Dakò, dakò, mèsi anpil. Sa va, ou menm tou, pase bòn jounen. Se la a n ap batize bèf la. Paske si nou pa batize l, nou pa fè nou fè demand lan. Si nou pa fè demand lan pou nou batize l, dyab la li menm li p ap rekonèt li. Avan nou antre avè l, fòk nou batize l depi deyò. Wi, fòk nou batize l depi deyò pou bèf la, pou dyab la ka rekonèt bèf la. Ok. Sa vle di aprè de sa w fin fè lè w batize l, li rekonèt li? Wi, li rekonèt li. Men yon moun pa ka pran bèf sa pou l achte l osinon al vann li nan mache? Non, se yon bèf ki pral tiye touswit. Se pa yon bèf ki pral mete nan kòd. Se yon bèf ki pral touye touswit. Antre l antre andedan, li p ap soti ankò. Ok. Sa vle di se konsa chak moun ki pran yon kontra bèf nan lakou an dwe fè? Wi. Ok, ok. Mache avè l, nou pral reprezante. Ou pral prezante l devan dyab lan? Wi. N ap antre avè l, l ap tou rete andedan. Nou p ap ka soti avè l ankò paske se pou li l ye, se la pou ba li l. Depi l gentan antre anndan, apre batèm ou wè m fin fè la, li gentan rekonèt bèf la ke se pou li l ye. Antre nou antre avè l la, li p ap soti ankò. Gras a mizèrikòd. Badikan mèt pase a laksyon, dage bèf la epi pote tèt la ban mwen lòt bò a nan sakrifis la. Bèf la ap tiye konsa manbo? Wi, se bèf la k ap touye. Paske depi moun nan voye bèf li, li te pran kontra l, ou pa ka kite jou ap pase, ou pa ka kite dat ap pase. Tout tan w kite dat ap pase, dyab la ap konnen se voye l pa voye l vini. E si w se yon manbo ki neglijans, ou pa ka pran reskonsablite sa yo pou moun, paske ou ka koz moun nan pèdi lavi l paske dyab la. Se nan tou sa yo tiye bèf la manbo? Wi, pa anba la, se la yo dage bèf la epi tèt la prale lòt bò. M te di moun yo se la moun pran kontra, se la moun fè sakrifis. E lè w pran kontra ou vin peye w kenbe seryezite w. W ap gade pou wè eleman sa a l ap viv Nouyòk. E pandan l ap viv Nouyòk la, afè l pa t bon, li gon afè biznis kontrenè li te bezwen fè, bagay yo pa t bon pou li. E se yon moun ki te refere l a mwen menm. Ebyen, vini l vini, m te mennen l vin pran kontra avèk tout kè m, ak tout mwen menm, paske m gen pitit, mwen gen fanmi. Ebyen, li te vini la, li te vin pran kontra, ebyen, jounen jodi a, ki fè li voye bèf la vini, li pa ka vini, li voye yon frè l vin mennen bèf la, li pran l. Sa vle di, se la manbo yo pral met tèt bèf lan? Wi, se la, ou kapab wè, depi se moun ki pran kontra, lè yo vin tiye bèf la, oubyen moun nan pa ka vini, se mwen k tiye l pou li, se la m vin depoze tèt la. Sa e pye yo? Sa e pye, ke a, ou kapab wè l la. Sa vle di jodi a, tèt bèf sa pral vini la menm kote sa? Tèt bèf la ap vini la menm kote la. Pye yo prale lòt bò, nan chanm sakrifis la. Ah, ok, ok. Mwen di l deja, nou pa foulay, nou pa gen 2 vizaj, nou genyen yon sèl vizaj. Rosemary gen yon sèl vizaj, li genyen yon sèl nimewo telefòn. E m ap di tout moun tou, yon moun ki rele Rosemary, apèl videyo, ou wè moun nan pa pran apèl, konnen se pa Rosemary. Paske Rosemary pa foulay, e l p ap janm foulay, yon sèl vizaj sa nou gen sou rezo a, se li menm nou genyen lakay nou, se li menm tout moun konnen. Ebyen mwen di tout moun, mwen pa foulay e m p ap janm foulay. Yon moun ki ta renmen pran yon kontra, ou ta renmen chanje lavi w, kontakte Rosemary nan nimewo a se 33 59 25 50. M pa gen lòt nimewo, se sa k fè m bay nimewo sa. Men lòt premye nimewo ou te genyen an, ki nimewo li ankò? 32 67 54 2 0. Se li k ap ba w ti pwoblèm nan? Se li menm k ap ban m ti pwoblèm nan. Yon moun ki pa jwenn mwen sou li, w ap rele m sou 33 59 25 50. Ah, kounye a m konprann manbo. Ok, men e pa pèdi nimewo an pèdi? Non, e pa pèdi l pèdi non. Se telefòn nan k ap ban m yon ti pwoblèm, m ap ranje sa nan jou yo la. Ah, ok, ok, ok. Manbo, ban m poze yon kesyon, petèt m pa konnen si w ap deside reponn li. Non, nou pa gen kesyon nou pa poze paske nou menm nou pa gen tou nan manch. M pa konn si gon moun ki konn kèske vle di tou nan manch, se moun k ap fè moun abi, manje lajan moun pou granmèsi. Mwen pa gen tou nan manch, se sa k fè tou mwen bay tout kò m, mwen bay tout vizaj mwen, m bay tout mwen menm.